Bonjou, bonswa zanmi m yo, mwen retounen ankò pou yon lòt videyo. Kòm nou konnen nou deja, se zanmi nou ki toujou la pou enfòme nou. Pou zanmi ki gen kont YouTube, ki bezwen fè echanj abòne, ki bezwen kreye plizyè kont sou telefòn yo, gen zanmi ki pa konnen kòman yo kapab kreye plizyè kont Gmail. Ebyen zanmi m, mwen vin moutre w kòman w kapab kreye plizyè kont Gmail sou telefòn ou byen fasil oubyen sou laptop ou. M panse ke m pa gen laptop nan men m la, men se menm pwosesis lan. Paske lè mwen sou laptop lan, e menm pwosesis lan. E m panse ke laptop mwen an bon mwen ti pou gen yon playlist k ap jwe sou li lan. Sa k fè mwen pa montre w li sou laptop la, men se menm pwosesis lan ki trè fasil. Enben zanmi m, ann al gade ansanm kòman w kapab fè sa san pèdi tan. Pou m kreye plizyè kont sou telefòn mwen an, sa nou rele kont Gmail la, mwen prale nan paramèt telefòn mwen an, si l an espanyòl l ap make Ajustes, men mwen pa m nan an fransè, li make paramèt. Ou kapab wè logo an la, m ap antre nan paramèt telefòn mwen an. Mwen klike sou paramèt telefòn mwen an. Lè mwen klike sou paramèt telefòn mwen an, m ap pase desann. Ou kapab wè la m ap pase desann. M pase desann, m pase desann. Rezon ki fè m desann nèt, se pou m kapab montre w tout bagay yo. Men, mwen prale nan, wè li, mwen prale nan kont. Li di m kont e sovgade. Lè m rive nan kont e sovgade sou telefòn mwen an, kisa m pral fè la? Ebyen mwen pral kreye yon lòt kont ankò. M pa konn si w konprann non. Ou antre nan kont e sovgade, m klike sou li, swiv byen avèk atansyon. Lè m klike sou kont e sovgade, la a lè m rive la a, pa egzanp, ban m retounen ankò pou w kapab wè l, m klike sou kont e sovgade. Lè m fin klike sou kont e sovgade, lè m rive la a m ap pran kont anlè a ki parèt an premye pozisyon ki se kont, m pran kont. Ebyen lè m fin pran kont nou kapab wè la a, kont mwen genyen yo parèt. Ebyen m ap desann, wè li, kont mwen yo genyen yo parèt, m ap desann, m desann, lè m desann, m ap prale nan siy plis sa a la ki make ajouter un compte. M ale nan siy plis la ki make ajouter un compte. M klike sou li. Lè m fin klike sou li, m ap gade la a kote logo sa yo parèt lan la, m ap chache Google. M ap chache Google pou m kapab al kreye kont mwen an. M klike sou Google. Swiv avèk atansyon pou nou kapab wè sa k ap fèt la. Si ke w gen yon modpas sou telefòn ou an oubyen yon kle oubyen yon patwon oubyen yon pin, m panse ke l ap mande w li, ebyen m pral fè pa m nan pou m kapab antre. M fè pa m nan pou m kapab antre, ou kapab wè la depi m fin fè l li make verifikasyon. Ok. Imedyatman mwen fin mete kòd ki sou telefòn mwen an, li ban mwen espas pou m konekte avèk yon kont. Si m te gen yon kont deja, m kapab konekte la, m ap annik antre imèl mwen nan espas sa a. Lè m fin antre imèl mwen, l ap mache, epi l ap mande pou m antre modpas lan, epi m tou konekte. Zanmi m panse ke se trè fasil. Ebyen la, plis ke se kreye m ap kreye, m ba li nan kreye en kont. Swiv avèk atansyon, yo di m pou le travay ou kont antrepriz. M ap di non. Ou tande? W ap pran pèsonèl. M di pou mon, pou mon, w ap di pèsonèl. Pou mon kont usage personnel. M pran premye an, pèsonèl. E se yon kont pèsonèl w ap fè. E nou prale la, zanmi m n ap tann li mache. La li di m, nou kapab wè, la li di m non. Prenon e non aktif. Li di prenon e non. La w ap mete non la. Pa egzanp, m ap mete, si m rele Jak, m ap mete Jak la. La, m mete Jak. Epi, m rele Jak. Pa egzanp, ban m mete Jaklen. La, m mete Jaklen. M se Jaklen. Epi, m ap mete Jaklen Moransi. Jaklen Moransi. M ekri pa m nan kòmsa. Jacquelin Morancy. Ok, m di m rele Jacquelin Morancy. Lè m fin di m rele Jacquelin Morancy, m ap voye l ale. Epi la a, m pral mete jou. Swiv byen, m ap mete jou, ki se dat jou fèt la, epi mwa a, epi ane w fèt la. Ane w fèt la. Lè w fin mete ane w fèt la, w ap klike la pou w kapab pran jan, si se fi oubyen gason. Men m ap di se òm. M pran jan pou epi m fè swivan. Swiv avèk atansyon, prete m atansyon nou pou n kapab wè. Kounye a la, fò mwen seleksyone imèl m ap itilize a paske yo di m, yo di m Morancy Jacquelin epi yo di m Jacquelin Morancy. M pran Jacquelin Morancy. Epi m fè swivan. Nou kapab wè la yo mande m pou m kapab mete yon modpas. M ap mete modpas lan Jacquelin. Bon, jan m te mete l la, m ap mete modpas lan Jacquelin 2023. Toujou kreye email nou avèk yon modpas pou n pa bliye l. Mete pa m nan Jacquelin 2023 epi m voye l ale. Lè m fè swivan, yo di m w ap fè l avèk nimewo telefòn nan oubyen w p ap fè l. Avèk nimewo telefòn sa a, mwen kreye twòp kont avè l, yo p ap ban m pase. M pral kreye l san nimewo telefòn. Ou menm k ap kreye l avèk yon nimewo telefòn, si sim nan sou telefòn nan, l ap tou moute otomatik, w ap fè swivan. Si ke w p ap kreye l avèk nimewo telefòn, paske m konnen gen anpil nan nou ki itilize fo kont pou n kapab fè echanj abòne, dèfwa, ou kapab fè inyore. M fè inyore, a vle di m pran san nimewo. Lè m fin fè inyore, epi m pran swivan. Lè m fin pran swivan, epi m pase moute, epi m di asepte. M fè asepte. L ap mache. Nou kapab wè la l ap mache. Lè m fin pran asepte an, swiv avèk atansyon pou n kapab wè la. La kote m fin pran asepte a la, kont mwen an pral byen e bèl kreye. Wè la kont mwen an deja kreye la, byen e bèl kreye. Kont mwen an kreye byen e bèl la. Wè li? Jacquelin Morancy. Nou kapab wè l la, men kote l vin moute. Jacquelin Morancy. Ebyen, pou m kapab kreye yon lòt kont ankò, si m bezwen kreye yon lòt kont ankò, m klike menm kote a ki di ajouter un compte. Epi m ale nan Google. M ale nan Google, epi lè m rive nan Google, l ap mande pou m kapab destine kòd mwen an ki sou telefòn nan ankò, epi m fè l. M fè kòd mwen an ki sou telefòn nan. Lè m fin fè kòd la sou telefòn nan, nou kapab wè byen e bèl epi l ap mache ki pral ban mwen pwosesis la. Imedyatman mwen fin fè l, jan m te di nou an la, m kapab antre, si se avèk yon kont mwen gen deja, m ap konekte, m ap antre email mwen. Lè m fin antre email la, m voye l ale, epi yo pral mande m modpas lan, epi m mete modpas mwen. Si se modpas lan, m pa bliye l ap tou konekte otomatik. Ebyen kounye a la, pliske se kreye m pral kreye, mwen fè créer un compte. Epi m pran kont pèsonèl ki se premye a. L ap mache, nou kapab wè l ap mache la. Mwen pran kont pèsonèl, l ap mache. Lè m fin pran kont pèsonèl, yo di m ankò se non mwen. M ap mete M ap mete Kokoli. Kokoli Janm. M mete Kokoli Janm paske se yon kont m ap montre nou, yon bagay m ap montre nou kòman pou nou fè. M mete ki nenpòt bagay. Kokoli Janm. Lè m fin mete Kokoli Janm, yo di m fò m kapab mete jou, m mete le 15, m pral pran mwa, epi m mete out, m mete ane a, 1996, 95, epi m di Kokoli Jan se yon gason, lè w pran nan Jan, li obligasyon si w pa mete l yo p ap ba w pase, epi m fè swivan. Nou kapab wè la yo di m Jan Kokoli, Janm Kokoli, yo di m Kokoli Jan, m ap pran Kokoli Janm, sa m te mete a, pito, epi m ap mete yon modpas pou m kapab konfime l. Epi m ap mete Kokoli 2023. Kokoli 2023, nou kapab wè mwen mete Kokoli 2023. Epi lè m fin mete Kokoli 2023, yo ban mwen menm pwosesis lan ankò. Yo di m inyore, paske m p ap fè l avèk nimewo a, m ap inyore nimewo a. M fè l san nimewo. Swiv sa m ap di nou an byen. Lè m fin fè sa epi m fè swivan. Lè m fin fè swivan epi m fè asepte. M desann li, m fè asepte la, j'accepte. L ap mache, nou kapab wè l ap mache byen e bèl la zanmi m. Ou kapab wè l ap mache byen e bèl la zanmi m, i di m gen yon erè. Ebyen zanmi m se konsa ke ou kapab kreye 50, 60 kont, 200 kont, kantite ou vle a sou aparèy ou. Sof ke ou gen dwa pa bon kreye yo avèk yon sèl nimewo, se konsa ou kapab kreye plizyè kont email. Pa bliye ou menm abòne avèk chanèl la pou kapab rete konekte avè nou epi swiv nou sou paj Facebook lan pou nou kapab rete konekte. Mèsi zanmi m, babay, n ap wè ankò nan lòt videyo.